Kontrèman ak Lafrans k ap fè n kado 17 motosiklèt, byenke yo di se Leta ayisyen ki te mande 17 moto, e kontrèman a lòt kote Etazini k ap fè n kado yon seri de ti blende bouyon rechofe, kontrèman ak Kanada k ap ba yon seri de ti katon bouyi, ebyen nou wè, men don ki don. Men don ki don. Donk si Kore di Sid ka ba nou sa, se 3. Bon, mwen menm m te panse blan meriken. Se lè lapolis sinyale se Kore di Sid, m met de men nan tèt, se yon ti dlo m al bwè rapid rapid, m di, e! Ebyen la gon bagay. Gon bagay. Kòm e mèt peyi yo ye, yo ka bay otorizasyon pou l vini, e yo t mèt peyi a, men kanmenm, si n ap bay, dat n ap bay, pase si n al gade kantite dèt yo di Ayiti dwe, tande konbyen milyon, konbyen milyon, kisa yo bay? Bay diri, bay manje, yo di òganizasyon, epi yo vini a moun yo tou al manje ti bagay la nan men nou, yo vire do yo ale, yo di yo, tout bagay wi, konte nan lajan yo prete nou an, fòmasyon pou polisye, fòmasyon pou moun, bagay ou konprann. Yo fè n kado sesi sela, alòske anyen pa vo anyen, gang yo vin miltipliye. M ba w garanti si Ayiti te gen 10 parèy sa m wè la, m pral montre n talè, e nou te gen yo wi nan sou lame. E se sa m ap di nou an wi, pafwa nou joure m nan. Kote yo pase? Yo pase, fò n ta rele yon seri de nèg ansyen gwo chèf nan lame a ta vin eksplike kote yo pase. Donk, Kolonèl Rebu, fò n ta mande l sa l konnen sou bagay sa yo, Aristide, sa l te jwenn, sa l fè avèk rès yo. Rebu, ki lòt zanmi, kòman l rele ankò? Nanfi, Nanfi, fanmi yo, fò n ta mande yo, kote bagay sa yo te pase, paske nou te gen, nou te gen sa yo, wi, nou te gen bagay ki pi bon pase sa yo, wi. Nou te gen, eben, sa di, si w wè, si Kore di Sid ka ba nou ti sa, se don, don, wi. Paske daprè lapolis, se nan kad patenarya ki egziste ant 2 peyi yo, sa vle di ke yo te fè demand la, men moun k ap mande, se konsa w mande. Malfèktè yo al mande Lafrans 17 motosiklèt. Epi yo ba nou 17 moto, Lafrans tou pa renmen fòm tèt nou, nou sonje sa yo te fè an 1803. Kidonk Lafrans p ap janm yon zanmi ki renmen n pase sa non. Paske nou te avili yo devan lemond. Ou konprann? Donk Kore di Sid l ap ba nou yon ti bagay, ou wè sa se yon peyi k ap fè yon peyi kado yon bagay. Men kado ki kado. Men don ki don. Ou konprann?